Jounalis, ban m di nou yon koze byen. M ap kite nou isit. Lè m rive Nyange a, n a pral tande ravaj m ap fè. Kote m ap bloke misil. Se nou isit ki pa ban m enpòtans. Lòtrejou gon misil, lè m t ale premye fwa ki tire. L ap vini, annik m fè l sa ak dwèt sa, m fè ti! Epi misil la frape nan ti dwèt la, epi l tonbe brrr. Ala kote gen koze papa. Bon kòmandan, ou pa di yo! E misil ou te ret ak bouda w la? Ah bon, gon misil k ap vini epi l ap vini konsa. M fout yon kout bounda, prrr, yon misil balistik. M fout! Pi! No, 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 no. Gen koze, wi. Gon misil gon lè ki vini. Lè l ap vini, m ap demontre l kote m wete yon misil, m fè sa konsa. Prrr, konsa. Èske w wè? Ou wè talon sa? La, la misil la vin frape. Frape la, pi! Misil la tonbe. Epi l fout fè 1600 moso. Hey! Sa se yon mirak! Sa depase yon mirak, omwen w te dwe di s on mèvèy. Ala kote gen.